Alfa, se vre ou ka bouke di mennaj ou kèlke bèl pawòl damou. Se vre ou ka ekri l bèl ti sms. Men, youn pa touche nanm li, youn pa touche yon pati nan li non. E ou pral di m manti. Bon, se pa manti. Paske gen sms, gen pawòl ki pi efikas pase yon lòt. Alò, m pral ba w kèk bèl pawòl ki efikas, ke ou ka ekri mennaj ou. E l ap vrèman enpòtan pou gade videyo sa a de kòmansman jiska lafen. Alò Alfa, ann pase avèk premye bèl ti pawòl sa konsa. Baby, lanmou mwen pou ou pa depann de tan, distans, oswa sitiyasyon. Li soti dirèkteman nan fon kè m. Menm lè nou pa ansanm, mwen toujou santi koneksyon nou an fò. Paske vrè lanmou pa bezwen toujou wè pou l egziste. Yo! Se pa, se, bon m di w, sa se pawòl, yo. M pa wè kijan m ta eksplike l. Se pawòl ou te ka di, ou ka lage nan feyton wi mesye. Ebyen Alpha, ti sms la li vrèman move. M panse apati de li menm, nou ka kontinye. Tou kòmanse ban m yon like paske nou wè l vrèman move. E li bèl anpil vre mesye. Men yon lòt ankò. Mwen ta renmen pase plis tan avè w. Pale avè w plis, ri avè w plis, epi kreye anpil bèl souvni ansanm. Paske chak moman mwen pase avè w fè m konprann plis kijan w enpòtan pou mwen. Wi Alpha, pawòl sa m pa di l, mwen pa ba nou l paske mwen anvi ba nou l. Men m ba nou l se paske se yon pawòl ki vrèman enpòtan. E chak fwa ke ou pase yon moman avèk mennaj ou, ou santi fò ta pase plis toujou e ou vin konn plis ke, ou fin konn plis de moun nan e sa vin fè w wè fanm sa vrèman enpòtan pou ou paske ou wè tan, malgre tan an kout men l presye. Moman w pase avè l la ou santi w good. Men yon lòt ankò Alpha. Gen kèk moun ki antre nan vi yon moun epi yo chanje tout bagay. Pou mwen, moun sa se ou menm. Ou fè m wè lanmou pa yon, ou fè m wè lanmou yon lòt jan. Ou fè m santi m ap viv lanmou. Epi ou fè kè m ranpli ak anpil afeksyon. Wi, vrèman, wè moun ki renmen w lan, depi l antre nan vi w, l ap fè w santi tout li menm, l ap fè w santi kijan li enpòtan, l ap fè w santi ke lanmou w t ap viv oparavan, sa pa t janm lanmou, se kounye a w ap viv lanmou. M byen di w wi, moun k ap renmen w vrèman, oke? Alò, si moun nan pa renmen w vrèman, sa ka rive l ka pa janm fè w santi ke lanmou li gen pou ou. Oke, Alpha, m pase avèk yon lòt. Mwen swete chak maten pote lajwa, chak aprèmidi pote lapè, epi chak swa fè w sonje gen yon moun ki renmen w anpil. Mwen vle toujou la pou ou nan tout sa w ap fè ki pozitif, paske w vrèman gen anpil valè pou mwen. Alpha, si w pa renmen moun nan vrèman, M garanti w, pa ba l bèl pawòl sa yo. Paske sa e pawòl ki vo lò. Pawòl sa yo gen lavi ladan yo, gen lanmou ladan yo, gen afeksyon ladan yo. Alò si w pa renmen moun nan, se jis yon pastan w ap fè avè l, alò pa di l bèl pawòl sa yo. Pa gaspiye valè pawòl mwen yo nan moun ou pa renmen. Ok, silvouplè. Sa se sèl sèvis m ap mande nou pou nou rann mwen. Ok? M pase avèk yon lòt ankò, Alpha. Chak fwa mwen tande telefòn mwen sonnen epi mwen wè se ou, kè m kontan tankou yon timoun ki resevwa pi bèl kado li te swete a. Ti detay sa yo fè m konprann kijan w enpòtan nan vi m. Ooh! Alpha, ou mèt kite yon like, ou mèt tou kòmanse like. Tou kòmanse kòmante. E mwen pap bliye di nou sa tou, mwen prèske fin prepare dezyèm liv lan. Dezyèm PDF lan, osinon dezyèm dokiman an. E m jis manke kèlke pati pou m ajoute epi tou pou m jere sa. Men fòk nou achte premye a anvan. Jan ke m te pwomèt nou an. Depi nou fin achte premye a, m panse ke m ap jere sa pou nou. Dezyèm nan m ap jere sa. Ok, e ann pase avèk yon lòt sms ankò Alpha. Mwen pa bezwen yon istwa damou pafè. Mwen jis bezwen yon lanmou reyèl ak sensè. E chak fwa mwen gade w, mwen santi se egzakteman sa mwen jwenn. Ou fè mwen kwè ke vrè lanmou toujou egziste. Je t'aime. Wè Alpha, ti pawòl sa ou konn kijan w wè l efikas? Se lè w ap gade moun nan nan je, epi tou w ap deklare l jan de pawòl sa yo. Sa ka fasilite tach lan, sa ka fè moun nan plis tonbe amoure de ou. Paske depi w ap gade moun nan nan je, epi tou w ap lage pawòl la 100% verite, m garanti w, fanm sa menm kanpe, li ka pa ka kanpe gade w nan je. Yon bagay m konnen m ap di w lan wi. Ann pase avèk yon lòt ankò. Mwen ta renmen kenbe men w epi mache avè w nan tout etap lavi a. Mwen vle pataje rèv mwen avè w, sipòte w nan objektif ou, epi toujou fè w santi w espesyal menm apre anpil tan. Like. Ou mèt kòmante. Ban m di w, e ou mèt pataje l sou WhatsApp, pataje link video a sou WhatsApp, e ou menm ka swiv mwen sou Facebook tou, e l ap enpòtan pou pase jwenn mwen sou YouTube, paske se sou YouTube nou jwe lage pawòl move yo, video yo, paske ou konnen, e m gen TikTok, m gen e Facebook, twòp fanm ap swiv mwen sou yo. E lè m al konstate, lè m al gade, m al verifye, m wè YouTube lan, m prèske pa gen fanm, m ka gen yon 2% fanm k ap swiv mwen e sou YouTube. Tandiske lòt yo konn nenpòt 60, 50, sa vle di l vin pa bon pou nou al fè, ann pase avèk yon lòt ankò. Lè mwen reflechi sou moun ki pi enpòtan pou mwen, se non ou ki toujou vini an premye nan tèt mwen aprè manman m. Paske ou pa sèlman touche kè m, ou touche nanm mwen tou. E se youn nan rezon ki fè m pap janm sispann renmen w. Ooh! Ban m di w, wè lè w gen mennaj ou, evidaman ou dwe ekri l, ou dwe pale avè l. Nou dwe alèz nan konvèsasyon nou. Sa fè fanm nan pa ka dispanse l de ou menm. E sa se yon gwo plim m ba ou. E alò m pa konnen si w ap pran l. E li enpòtan pou w pran l. Ann pase avèk pawòl sa ankò Alpha. Cheri, si yon jou ou ta mande m konbyen mwen renmen w, m pa t ap ka bay yon chif. Paske lanmou m pou ou depase tout limit. Li grandi chak jou, chak èdtan, chak minit. E nenpòt sa lavi a pote, mwen vle w toujou sonje gen yon moun ki renmen w ak tout kè li. Mwen renmen w. Ooh! Ok, aprè jan de video sa, m ap wè si w p ap achte PDF la, m ap wè. Yo, m ap wè, m ap wè, m ap kite nimewo a pou nou. Nou toujou ap mande nimewo a, men m pral kite nimewo a pou nou nan fen video sa, pou w te ka achte PDF la, achte liv la, achte dokiman an. W ap jwenn anpil bagay ladan l. E ou ka bay soti yon kote ki fè kopi. E lè w fin soti, y ap tankou liv, y ap nik ba w tout san feyè yo, y ap nik fè yo klamse yo pou baton chokola. Ladan yo montre w kòman pou kotize yon fi, fè fi damou, aprann rive sou fi, e pran nimewo fi, kòman pou premye ekri, yon pakèt bann bagay, eksetera, tout sa w konnen ki lye ak yon relasyon santimantal, w ap jwenn tout nan feyè sa yo, w ap jwenn tout nan dokiman, w ap jwenn tout nan PDF lan. Men se sou WhatsApp w ap ka achte yo, se sou WhatsApp m ap ka voye tout bagay ba ou. W ap just peye 150 goud pa natcash, osinon moncash, osinon pa minit natcom ou Digicel. Men nimewo w ka kontakte m, 55 40 31 97, 55 40 31 97. Mèsi.